Mezanmi konpè mon pè. Eskize m wi konpè, ou fè m antre nan lakwa m pa kriye lonè konpè mwen. Pa ni pwoblèm konpè Chaloten. Konpè mon pè wo. Ki simagri nèg yo ap fè al ankèt prezidan an la konpè mwen. Se nan rizib wi leta ayisyen ap pase nou konpè. Divèsyon k ap fèt wi konpè mwen. M pa kwè prezidan ap jwenn jistis li vre non konpè mwen. Konpè Chaloten o, chita tande koze mande chèz konpè. Men konpè, ou pa gen lizay non konpè, ou ta sèvi m yon kou tou konpè mwen. Pa ni pwoblèm konpè Chaloten, je vais vous servir. Ok konpè. Konpè Chaloten o, si nèg yo t ap fè yon bagay serye, yo t ap kòmanse mare jenn gason ragrenn, mare jenn fanm tou. Ayayay konpè mwen, yo ta dwe mare Léon Charles, Claude Joseph, Madan Kòk, Line Baltazar, Joseph Badio, Gonzague, Dimitri Herard, ay fout, ay fout konpè m, anba kòd deja wi. Anba kòd, anba kòd. Wi konpè, yo ta dwe mare tout nèg ki gen dwèt yo tranpe nan asasina prezidan. Pale mwen de sa konpè mwen, mare tout, zewo tolerans, zewo tolerans ki pou aplike, twòp dezòd fèt nan peyi sa konpè mwen. Ni Martine Moïse tou konpè, paske l se yon temwen okilè, pou l te ka ban nou pi bon enfòmasyon pou mare grenn vakabon oh oh. Mwen konpè m sa m ta plis renmen an konpè mwen, se pou mare moun ki finanse gwo lajan sa pou asasine prezidan an wi konpè mwen. Konpè m, paske ti nèg tèt grid pa posede gwo lajan sa non konpè mwen. E mare tout milat yo wi konpè mwen. Sa ki konplis yo konpè Chaloten. Vwala konpè mwen. Pa gon jij ki vle monte sou dosye a non konpè mwen. Twòp gwo chabwak ki konplis wi. Ayayay konpè m pa kache di w gason kòmanse tonbe nan la repiblik konpè mwen. Zonbi a nan fistiwonn yo wi konpè mwen. Konpè Chaloten o. Ayisyen pa bon non. Ayisyen cho wi. Menm legliz arive konplis nan asasina prezidan. Ah konpè m pa dakò avèw konpè mwen non se pa legliz konpè mwen se pastè vòlè a bib yo malfektè a bib kap dechèpiye fidèl legliz Bondye pa nan bagay sa konpè mwen. Konpè oh peyi a chaje pwoblèm wi samdi a la gon tranbleman de tè k pase nan gran sid la. E pa de ravay li fè non. Moun mouri kay kraze. Peyi a chaje ak pwoblèm wi. Pwoblèm sou pwoblèm wi. Ah Jezi papa. Jiskilè wap di yon mo pou Ayiti. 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 Ah. Mezanmi hey! Konpè Monpè. Oh! Jis konpè wi. Frè Chalo. Oh konpè mwen, atè plat wi. Kòm se timoun ki leve nan men nou nan zòn nan, m si ke nou pa t konnen. M vin di nou m ap kite peyi a wi. Kisa konpè Salnav pou gen tout byen sa yo konpè m pou kite l pou al pase mizè nan peyi etranje konpè mwen. An ou gen 10 kawo de tè men gwosè pòtray ou jèn gason ke ou ye. Rete travay tè w epi avanse. Konpè, m di nou sa deja. M ap vann tout bagay mwen nèt konpè. M pap janm rete Ayiti ankò konpè. Se bèt, se bèt ki rete la. Se bèt ki rete nan peyi Dayiti konpè. Pafwa konpè m, w ale nan peyi etranje, se bayakou n al fè wi. Se fatra n al ranmase wi konpè mwen. Alò wè Chili oubyen Brezil ou prale wi. Mwen menm konpè, m pap janm al nan ti peyi raz sa yo, nan gwo peyi m prale wi konpè. Men konpè Salnav, nan ki peyi ou prale menm konpè mwen? Mwen menm konpè m yo, ou ta renmen konn nan ki peyi m prale? Peyi sa se gwo fwontyè l genyen konpè. Matisan m prale. Ay fout! Woy!